bèf sa m ap kòmanse papa. Sa pa yon bèf non, n ap touye ba l ankò, yo te di n ap siyen. Swa nou siyen, oswa nou kidnape l, mare. M wè lè n ap fè misyon fò ap gen pati pou moun frè. Nan kan nou ye la, nou pa gen pati pou moun ankò non papa. Trankil la mesye. Trankil Richie ak Ketchou, m pa wè w menm non papa. Poze papa blòd. E ki vant pou w la menm nèg? Kòman sa? M pa gen dwa pou m vin la ankò? Non, paske gen lontan w pa wè Richie. M granmoun m fè sa m vle, m mache lè m vle. Pa sou pa granmoun non papa. Ditou sa gon mèt ladan kap dirije. Kiyès ki mèt li? Ou pa bezwen konnen frè, li gon mèt kap dirije. On misyon w vin fè la a? Oubyen moun ou bezwen ou bezwen vin wè Jay Ladji? Nou ka fè m wè jeneral la? Nou nou menm ki jeneral a tèt an nou frè. Si w bezwen jeneral la ou ka pale avè nou papa. Mesye, m pa vin la pou pwoblèm. E si m te vin la pou pwoblèm, m t ap gentan ban nou pwoblèm. Sa k rele solisyon an, menm pwent pye l nou pa t ap wè. So, m mande nou pou jeneral la, oke? Men jeneral la pa la, nou k la kounya. Yo piti. Pa gen esplikasyon pou ba misye konsa menm. Nou k jeneral a tèt an nou. An pasan, m sot tande yon deba k ap fèt la. M tande yon non site nan bouch nou la. Men ou pote tèt ou vini. An m di non. Kòm ou te tande non an, non an site frè. W ap avè nou nan misyon an ou pa menm? Ya, m pa gen pwoblèm m avè nou non, men m ta renmen nou ban m kèk detay. Paske nou deja konnen bagay yo bras yo ye. Kòm tout nèg la deja bwas frè, ou konnen kòman bagay yo ye deja, tout nèg se bwas y ap deja frè. On misyon nou gen la frè. Ki misyon l ye la? Yo! Ou pa kouri ba nèg misyon konsa non. Ak pa sou la ou menm? Misye ka e kontwòl misye vin mete la jan m wè grenn ja misye ye la. Kòman w fè Richie? Nou konnen misye. Nou konnen misye menm, trankil. Mwen m pa konnen non. E pou m byen di w frè, gwo sòm kòb ki gen nan depoze la menm. Gen kòb? Depi gen kòb, m la monchè. Poukisa, men poukisa m t ap pale avè w ankò papa? Ann ale, ann ale, ann ale, lage l, lage l, fè sa rapid. Sa w bon cho konsa menm? On sòm kòb ki tonbe epi nou fè tèt Fednaelle papa. Ki moun? Fednaelle G. Ki Fednaelle? Yo. Talè, ki Fednaelle? Talè. Ou pa wè sa w fè la menm? De ki Fednaelle w ap pale? Fednaelle. Si w pa t byen tande l, Fednaelle. Ou fou menn! Kiyès ki met pawòl sa nan tèt ou? On sòm kòb tonbe frè pou nou fè tèt Fednaelle menn. E misye a pa konpli jwèt sa menn. Yo. De ki Fednaelle n ap pale mesye? Fednaelle n ap pale. Fednaelle menn. Konbyen Fednaelle ou konnen l gen menn? An kòm ou ka poko okouran, ou konnen Fednaelle menn ki toujou sou rezo sosyo a apa? Yon bèl aktris menn. Epi se mansè menn. Nou gen plan pou nou fè tout mansè jodi a papa. E misyon an ap akonpli menn. E pou m byen di w, pou m vin klè avè w menn. Kòm m wè w gon ti jan etone nan sa ke m sot di w la, menm te, si ta papa m menn ki kanpe anfas mwen, ki fè m pa fè kou sa papa, l ap pase menm, l ap pase menm san avèk mansè. Dayè ou deja konnen pou lajan m menn, m pa negosye ak pèsonn papa. M pap ban nou manti mesye wè misyon sa li entèdi li pap ka fèt wè poul ta fèt sof ke m ta mouri e wè ou menm piti. M pa gen pwoblèm pou leve zam ou an men pa kite l fwote avè m ou tande kò m son leman tout grenn yo ka vin kole nan kò men se pa paske y ap ka fè m anyen. Yo! Ou pa wè w fon grav erè menn. Nou zanmi lontan menn. Pa ta swete se zam mwen kap tire w menn. Paske m raple m lè nou te piti menn. Ou raple w lè nou te nan lise? Wè mwen menm? Se sak fè jodi a m pa vle tire w menn. Depi lè m fin pran tout desizyon sa ou wè m pran la. Afè zanmi an m pa konnen l. Ou konn pouki? Èske w wè m gen tanperaman yon vòlè? Ou wè m sanble ak yon moun ki gen tanperaman gang? Bon gen. Se jis m te tande nou t ap pale de sa nou t ap pale a. M te pran pòz m te enterese avèk plan nou. Men se pa paske Ou wè sa m te di w la? M gen menm opinyon ansanm avèk nou. M gen yon fanmi Talè. sou kont mwen. M pa kwè se move imaj m k ap vann. Levanjil la. Sèlman sa m di nou mesye, ti konsèy m gen pou nou. Pwojè n gen an, li p ap ka fèt. Ne me touche pas, mon frère. Mwen sèl konsèy m ka ba w menn. M pa ta swete w fè yon grav erè menn pou koz tout fanmi w an danje papa. E yon bagay ou konn pran pou pi piti, li konn pi wo ke syèl la. Jis. M pa menase w non. Menase ki moun? Yon avètisman. Neme? Fè pridan. Pa touche m. E ban sèl ti konsèy m gen pou. Ban m di w yon bagay byen. Kisa? Si w vin enterè ti bagay sa, w ap koz tout fanmi yo pran grenn pa grenn. E si nou t ap ba Fednaelle yon bò dous, dèske ou vin pran ou menm, ou vini ou panse se yon gang ou ye, panse se yon afè ou ye, tout fanmi w ap pran yon mò ki trè doulere. Ban m di nou yon ti bagay. Lè y ap pran l, m ap fè yo site non w avan m pran w. Pou m jis demontre w m pa nan kaka avèk kenn moun pou lajan. Yon ti kesyon tou piti. Ou se ayisyen pa vre? Ki lang ou wè m pale? Ou wè m pale anglè? Ok. Sa vle di nou renmen Ayiti. Nou si de sa nou di a, nou renmen Ayiti? Ayiti se peyi m ye Ayiti. Ok. Si nou renmen Ayiti, m kwè nou renmen chak grenn moun k ap viv Ayiti yo tou, pa vre? Sa ki nan men m nan la, poukisa ki nan men m? M pa konnen, se ou ki pral di m. Men si w ap pale m de renmen Ayiti, ou ka konnen poukisa zam nan nan men m nan. Ban m di w byen. Wè Fednaelle? Moun k ap soufri nan grangou yo, malere yo, yo viv de li. Preche w ap vin preche m la menm. Baz, ban m di w byen. Wè mwen menm, m pa janm pale de fwa. Wè sa m di a, mwen fini. Misyon nou gen an li entèdi. E m p ap tounen la ankò. Ou tande? M p ap tounen la ankò. Men, Miskaden gon plan pou nou, tande mesye. Epi kon fòk te Miskaden menm, hein? Epi yo wè la menm, sou ghetto clap frè. M pa zanmi lapolis menm menm non papa. M konn sa. Bon son bagay ki sal wap fè. Epi wè nou sa w repize la menm. Ka fò ou ka fò tere l on fwa menm. Nou pa anvi tande tèt nou cho. Bon, sa ou chak di konsa menm, hein? Sa w di konsa papa? Ou pa konn sa w di la menm. Kòman, epi yo kòmanse bat la menm. Tape misye, tape misye. Ou banm kou pa vre? Ou bezwen ankò? Ou tande sa m di a wi. Bann vakabon.